Gro nouvel, mounan myo, bienvin, se sou tak 609 ou konekte ou ne pot kote ou ye, depi ou se Haitien ou dwe kont tout sa kap pase an Haiti kou al e grange, pa blye abone komante laike, pataje video apou travay la kapab avanse zami pa ou fouko. Apre asasina prezident Jovenel Moise, les Etats-Unis d'Amerik pou mbyen di, prezident Biden... Voye chache pi grojet le men nan moman ki se Daniel Foot pou l voel nan peyi da Haiti vin akompli yon misyon. E nan misyon sa, la gen pou l we ak tout pati politik, pou l chita, pou l pale ansan mak yo, pou l konen ki sa ki nan tet yo, ki sa ki la koz. Le jovenel de la, e menm apre prezident jovenel, yo pa ka arrive an tan yo pou yo pron desisyon pou peyi ya an tak yo Haitien. Hmm. Chose di, chose fet. Daniel Foot semente devan Biden, savo em fèr se li map fè, em promet ma potera po ba ou, tout sak pase, map vin djou li. Arrive Daniel Foot, rive nan peyi da iti, mba kache dou se pa deja ko pye vet, mesye a pa fè nan pye, mesye dam sa yo k nan peyi ya nou freze se. Li pa la fè yo, li pa le ti ko zè dou se, li pa se plim pou l nan zore yo. Geyon ekip ki kanpe ki di, Chèr Daniel, lès mwa te dir kelke chòz. Mwen da kon so di ya wè, me fò nou jounen e e mm -hmm, paske, nan transisyon. Pansè sa pòske nan situasyon ke nou ye la, fòk nou jounen sa pou nou amelyore kondisyon an, e apren ap fè eleksyon. Gèyon <laughs> lot ekip li kwa san sa makyo. Yo di mensyè, depi la jovenelte la, nou te toujou di nou panan ni kwa habitasyon ni eleksyon. L'esensyel, nan sityasyon pe yae la, fòk nou jwen yon tranzisyon de ruptu, pou nou kapab refek a epe, e pi pou nan nan eleksyon 2023. E pwè nan mwaman sa, nap pi afe, nap pranti plezin, nap breti gwo gno nan tranzisyon, nap kapab jere posè preto karibè, etc. Hm. chose dit, chose faite, Daniel Foot fin rencontré ensemble avec eux toutes, les garder, ça qui n'a pensé au les de la tête aux pieds, eh bien, après ça, les faire Paul, les rentrer dans pays, les États-Unis, là, le grand monde n'a plainte, monde qui était voyé là. L'arrivée. Daniel Foot, salue Biden, et bien il dit, monsieur Biden, mais ça que passe, oui, Mwen renkontre avèk tout akte politik nan peyi da iti. Men ki sa yo dim, men sa yo vle. <laughs> Le Joe Biden fin ntande, Monsie Fout, ki fin rakonte l tout dos ye sa ka pase nan peyi da iti. <laughs> li gade Fout nan mi tan zye, li fon souri. Li di, Fout, di yo, ya ya. Hei, vreze se, bagay sa fe chede pou leve sou do Monsie yo. E jiska prezon nan mouman ma pale ansam avek ou la, yo pose tet yo kesyon. Ki sa te pase Joe Biden? Eske lwa ki danse nan tet prezidans se sou Joe Biden li antre kounya? Avan jo vene el te moui, ki pak li te sine ansam avek les Etats-Unis d'Amerik. Sa important pou konen. Rete la, mbra li eksplike ou. Cha yi sote sou tet, li tombe sou zepol. Tout moun apede, se normal pou tout bandi, pou te pote. Patisipasyon pa yo? Genève, Fomi e Aliye. Na yon konferans pou la pres, pot parol Genève la pou mbyen di barbekyou, ge chans souwete kondoleyans avèk tout Fomi viktim yo, e li ankouraje moun yo toujou kontinye pot te ed yo. Hmm. Pot dan Genève, Fomi e Aliye li mem, li deye lab vini paske kamem fol pot te ti ed pal bay. Ou kwa se ze dan la republik? Ekri nou sou platman che pot ko jaman e, ebyen, mo yi jan chan li menm leve nivou a. Se sou bat alimet li menm fotol, li panarans. Koun ya la, mpa kache di ou, se vive lab vive avek sitwayen yo. Li konekte ansama ak moun yo, paske logo alimet, wap bezwen pou li menm dife, eh? wap bezwen pou fume, wap bezwen pou reglon paket aktivite chak jou nan la vi ou. Ou kapap ka kompran ki importans mwoy Jean-Charles genye nan zye moun nan studio. An touka, misi intelligent an pil. Yon wikend, rete yon wikend, komon dek a kompran pou denek marye, epi sak pase, yon alpete batay nan yon restoran pou yon servez. E de m kompran pati sa. Mwen evite ou gale ti ches ba ou chita konfotableman, fou kon sa mi enfo pa ou rentre la kay ou se yon plezi. Mwen kalba ou tout tripotay sa yo. Bon Bonjour, bonsoir tout le monde, comment vous Encore une fois, merci, merci, Merci parce que vous faites confiance pour nous informer. Vous. Et merci pour la fidélité et patience. Merci parce que vous likez. Merci parce que vous abonnez. Et merci parce que vous partagez la vidéo. Ça fait un plaisir en pile en pile. Encore une fois, si vous faites tomber sous channel là, n'hésitez pas hésiter à activer à la cloche de la notification pour ne pour pas rater aucune vidéo. C'est amis Pau Foucault. Madame, mademoiselles et messieurs, je vous annonce e bien, le grand gentleman des Etats-Unis que Joe Biden devoye par borisite Daniel Foote. Monsieur, c'est menté, l'elle vini la font travail qui normal, ça y est, elle fait assez, l'il a vini gérer. Eh bien, il y a des chances qu'on trie avec tout grand acteur politique dans le pays d'Haïti, qu'il comprenne. Se oposisyon ou bien pouvoi pou nou wè koman nou te kapab jwen yon antonte nasyonal pou nou soti peyi anan kriza. E non selman sa tou pou wè koman eleksyon kapab arive organize. Yon know nan bagay ki pou fè kwa lò rive nan peyi da iti, son kola kouron biyen fre. E eh, eh bien, arive misyo rive nan airport ou se l'ouverture, li fin mwè kola sa, e eh bien di, o travay pitit gasom ou gen misyo nan mèo. Hmm. Li rive... Li renkontre ak SDP, li renkontre ak se si, li renkontre ak se la, li renkontre ansanm avek tout. Li chita pale ansanm ak yo. Gen ki dil konsa, a, ah, monshem baka chedzi ou. Nou pre pou eleksyon ou, nou pre pou konstitusyon an chanje ou. Men, fwa nou jenouen nan tranzisyon, mez amin, baka fwa nena boule ka o tchou. Baka fwa nena la riala boule ka o tchou, kon nye alaboun, mez amin, mouta mouri sech konsa. Hein? pour nous rentre dans l'église. Mais l'église-là, vite qu'on y hein? nous, pas qu'à rentrer, pour nous n'ait pas de mourir. Voilà, nous, mou, nou monsieur Daniel, il faut comprendre Fou la situation. Il y a une sécurité. Il mes amis, nan moment ça, il n'y a pas qu'une élection qui peut faire sur so transition de rupture qui peut gagner. Daniel, vous regardez, vous pour vous le dites, c'est vrai. Eh bien, ok, ti, monsieur, je là, je suis à côté de vous, pour me connaître Qu'est-ce qu'il y a dans votre tête Eh bien, frères et sœurs, I se travesse ba kote SDP paske nou kone moun sa ou fe pli skandal nan peyi. Le mètodre Michel ouve bouchi ni mbakache dou se pa ti kose piti. Le li fe kote mètodre Michel. Li di mètodre, komon e la piti de gasson? Eske tout bagay okey? Koman pouvoi e la? Li di pouvoi? Pouvoi? Ebyen, ou konen? A yo la? Nous, pas je j'ai j'étais mettre mes seins en lui comme ça parce que le peuple a été choisi, il faut qu'il y ait une transition de rupture, il faut qu'on lâche consensus pour que, et au moins, pour nous faire deux ans et puis en 2023, on n'a pas d'aller dans l'élection et parce, parce que il faut que ce soit tout à fête, et les gens qui assassinent assassiné font une justice pour eux, donc en ce sens... Fok gwen transisyon de ruptu, fok gwen laj konsensus pou tout moun, pou tout pitit pepl la kapab patisipe pou yo chwazi yon moun. Kom etan do nen de ge ta chwazi, met mesen jan lwi. Monsi foute li men, freze oh, okay, se, tan del, li diyan wakese kon sa bagay la e la. <laughs> me, foute li men, li pa fin foute net. <laughs> <laughs> Aske an komwen ba, foute pa fin foute net. Koun ya la, me, foute a pose tet li kesyon pou li zi bon. Te kwa yo di m, Ariel Henry, li pa legal. Koun ya la, si l'ilegal, dapre konstitisyon, eske m kare chwazi de, ilegal m flanke nan tet peyi ya. Jomay den diket, m a akopren moun zav. Sa ka pase yo konsa. Paske, jovenel li menm li te pren toutanl, li te pren sanl, fe tout vil, tapre le mesye yo, vini, vini m pou nou chita, pou nou paley. Men se akwaz de met yo ki apèche yo fon travay. Paske yo santi si yo vire do, si yo renonsè ansama vek met yo, ebyen yo pap ka dirije san met yo, paske se met la ki bayo kote pou yo dami. Se lik bayo manje, se lik bayo tout bagay net. Kon yan la, la foute toune les Etats-Unis d'Amérique, le di Monsieur Joe Biden. Mwen gen ki chans renkontre ansama vek tout akter politik nan peyi d'Haïti. Mais si pas d'accord pour y pour nous commander capable de quitter seulement Ariel en attendant l'élection faite, pour le qu gouvernement qui monte pour toute portion, pour ni pouvoir exécutif, ni judiciaire, ni législatif, tout a marche normal. Mais si refusait pas parti, ça na n'avez pas dans comme ça. Donc, les gens vient viennent faire comme ça, dit Monsieur, il a rien, il pas rien ».

Je prefer un dirijan enkonstitisyonel ou liye de Donc, de dirijan enkonstitisyonel a la tet du peyi. Donk, nou kapap komprende se blan kap dirije. Le blan e le prezident ba iti. Mprefer e geyon sel kem gede. Koun ya koti sat gena pral gede. Pabli e minis lan li mem gede. Trez aksyon l baka fe. Gede la jan l baka dekese. Gede moun ni baka revoke. Me imediatman wale pou mwen prezident pou aviz wafin plase l nan tet peyi sa m baka chedou chawapete. Chawap eten ati la jan. E, fom di nou biye, deklarasyon evalye bo plan, li fel fe kompran si ke monsye ou jwen nou antot ansam avek Jouvenel, ki sa ki pral pase, lap jusre le prezident Jouvenel Moïse, epi yop si yon akor. E sa ki ta pral fet. Dok nou kapab wè, menm lan li, menm li santi, monsye kap tou pizi pe yo, fok yo si spon. Eske an kompren nan ki sit nan ki nivou bagay l'arive? Mem lan sentil bouke ansam avèk sek tek ap finanse monsye sayo pou krasè peyi ya. E yon nan akor ke prezident li menm dege chansiyen. Lan te fèk monte ansam avèk prezident chomp. imediatman yon ek sot paborisit, li fin vole l'ajan l'Etat, epi lal investil nan lot peyi, lal fe go kay, lal fe tout go bagay, epi sel lal ap vin ramase l'ajan, donk imediatman l'Etat, kenbe ou nan vole, ebyen sa ki pral pase, mem sou gen biye sa ou nan peyi an etranje, yon ap kap ap sezil, lè sa peyi ap gen 50%, e lot peyi koto wale fe kay, lal se sa koto wale achete la, lal ap gen 50% tou. En koni, moun ki tap supporte, Jovenel Moïse, c'était communauté internationale, bien sûr. Donc, en ce sens, si même yon même n'a pas pour nous prouver que un tel pas bon, nous voulons voir là, tandis que vous même yo connaît, nous ne sommes pas nous sous un Les gens qui nous financent, nous ne pas parce que yo tout tout pays. Est-ce que nous comprenons qui nous tombe là? Donc, yon nous, yon nous parle ensemble avec nous, yon nous dit nous, mais qui ça passé Il y a une possibilité pour nous tout un nous pouvons nous Mais il faut que nous renoncions ensemble avec nous. Mais nous disons non, faut toujours manger, reste conflex, expirer. faut toujours app ensemble avec eux, comme si, une relation. Et on pas besoin, nous. Si on a besoin, nous, je n'ai j'ai dit, on ensemble avec nous. Hm. Pour qui ça, les n'a manifesté, les n'a fait tout grimace ça, on a ria ou pas là. Donc, je ne j'ai pas quand nous nous t'appelons à l'alba, il pas là. Et non seulement il pas là, pas les vide. Ale chita mwen ou pale a kontrole pa Martin Moïse. Ale entre mwen sou kapab koto ka ali. Bon menm sakre te asil teri de rive. Silvin il vini an reta. E deyo la pkite machin de la patrapye. On sel entre, on sel de soti. Bagay la pa fasil. Pale nasyonal vin kon kontrole tet chaje freze. Se pati ko zepiti. Men fan kompren tou. Nan deklarasyon ansyen senate evalye bo plan. Gon bagay pou nou komprenn. Nan moman la, neg yo pedi tout sa o te posede. E, page piyes moun ki fe yo konfians. E, selon deklarasyon, luka pa boue, li vin konfese pou l moun tro ke lot la te bon. Se lot ki tan samak li yo, ki pat aksepte chita pale ki fe sa vin rive la. Antreke neg, menm kote ansam avek Jovenel Moïse. Metou, nou pati moun piti ge bagay pou nou kopren. Yon nan bagay ke... ansyen senatè a di, se nan fin emisyon, li djou kon sa, li panse, sak pase a, e wè kè yo fè a, sa pa produy ankon, e non selman sa tou, li panse, opozisyon nou pral gen yansi, vin gen chans pou kon lot bagay kon sa ta repete, li panse kè yo ap fè mye. E, ki kote la menen nou, la ap antren nan dosye demalogue. <laughs> sa ve di la, la ap cheke Martin Moïse, nou kompren nou tre bie. Donc, Jean-Monsieur a à Nous partions nou nou de une petite faune, vous Nous, on regardait le film et ça, nous faisions toujours ça. Nous, on regardait le film, on regardait pour regarder. Ce que Monsieur a fait, c'est ce qu'il a fait. C'est même gens où il y des troupes. Vous comprenez bien, oui Où il y a des troupes, mais il y a des bandits, il y a des troupes. Mais a des troupes bandits, il a attaqué, il a attaqué, il a attaqué, il attaqué. Quand il y a la vinerie, il a dit moment, Sa ki pral pase, misye santi ke yo perdi. Tout sa o te geye, tout elimine. Yo pare tanye anko. Po achete lo ne yo, po yo pa mouri led nan film nan, ki sa ki pral pase, misye prouvo ke l trahi baz. misye prouve ke lot yo pa bon li chwazi renonse ansamak yo, li vin nan kan akte ya pou li vin pal ansamak li, li djou, me sa mesye ou fe, me sa ki la koz tel bagay, me sa ki te fe, moun te fe tel bagay, la ap denonse, pa gen problem wap denonse. Koun ya la, nou ka pa bwe ki jan saye, e pi sosyete a li mem, si misye ka vini la explikon bagay kon sa, nou pral pran pitiye pou li. E jan la pe eksplike, am de kapap di, indirekteman, monsi yo patisipe nan asasina paske yo pat vle wajovnel, yo pat jan vle chita palan sa makli. Donk, la monsi yo vin chwazi entre nan lot kan pou l denonse nan ekip ke lte ya ki fly yo fe. Sosyete a pral pran monsi yo takou yon eyo. Tout moun je yo pral brake sou li paske monsi yo vin denonse, el vin di me ki sakte pase. Kou nye la pa bliye, li pral vin yon bra dwat. Lap vin ban kote akte a, li pral di, me ki sa pou fe, me ki sa pou fe, me ki cheme, me ki koto prale. Dok, si nou pa ve, ou ka sezi, wey, pi wey, se nan kambandiya lap menen nou anko. E kote nou wel pral menen nou nan kambandiya anko, se le menmoman, misyo pa palon de eleksyon. Komprenn biye, oui, wi? e se pou sa, misyo, ta batay, ta batay pou yon tranzisyon. Misyo pa pale de eleksyon, men plus base sou dosye tranzisyon, plus dosye demalogre. Eske n kou pren sa kwa l pasi a la freze se? En tou ka, nou pati moun piti, fon ve yon wo, fon ve yon ba. Paske o ka sezi we, deme maten goun lot anko ki vin achete l onel. Paske li senti l pedi popularite l, li senti l pedi pouvoi, li senti moun pap fe l konfians anko. Rite la. Dosye eva li ala, fem raplem ak yon ti istwa nan la bib, ki se istwa gaba onityo. Peb Israel kite an Egypte, Moïse mouri, Josue pran la releve, epi sotan deya, yo debake, yo apan pase nan dezen, yo ap kale pep, yo ap bate, epi sotan deya, pike poupi devan, yo ap entre nan kanara. Pepi Israel telman fe, ebyen sa ki pase genyon pep, ebyen gaba an yo, sa ou pral fe, yo di ket monsye. Pou jom wè monsye sa yo puisan, e m senti se bon diyo kap batay pou yo, Sa nou pral fè nou mèm, nou pral kote yo, nap di yo nou soti tral wè, pi yo ka fè nou gras pou yo pa bat nou tou. Mè se sa evalye fè la wè. Wi. Li tou vin, il vin konfese pou l di, mè zomi, mm. mou konen nou pwis sa wè, wi, mè sa k te pase papa, ta pringè pitiè pou mwè. Mè ki diferan. Sa ki pral pase mèsyo yo, gaba yo nit yo soti la ka, yo, yo, yo vin anpe bourik. Yo sal bourik yo, sak pay bourik yo, shire vye kou pi a detripe, epi yo gan pe vye rad sou yo ki shire kou fe titou titou. Pi a yo blonche met an pe zel sa pat sou yo, epi pe yo yo fonja ou ki te pe yo kani, pe yo sech. Epi la yo debake, nan vila yo vin kote Josue, yo a pale ansan mak Josue, yo di Josue, a ah, nou rekonet ou son pep ki tre pwisan, e se bon diyo ka batay ansan mak ou. Donk an se sens nou vin kote ou pou nou mando piti e fe nou gras pou ke ou pal batay ansemak nou paske nou senti wap tou elimine nou na mouri. Konya la, Josye li menm ki kampe ki entre nan piti e mesi ou li di pa gen problem a on sel kondisyon wap serviten. Yo di pa gen problem. Kama ou ni di yo travay tre bie vreze se. Yo al cheshe tit lo pou pepla, yo fe jade, yo fe tout bagay net pou pepla. Konya la sa ki pral pase kak jou apre ou konbo di yo li menm te toujou gen profet li. Sotan de ya, yo pral dekouvri ke gaba ou nit yo se nou zon ki tou prea ou soti. Leo le ou re le ou di bon, pou ki sa ou ba nou manti, se la nou soti epi nou di nou soti tre lwen. Yo di, ah, se paske nou deja konen puisan sou, e non selman sa tou chaje lout peyi ki ouza lantou, si yo konen nou ta fon bagay kon sa, ebyen sotan de ya, yo ka elimine pep nou. Yo di, pa gen problem, ebyen kontinye servi nou, Na potejou, pa gen problem nou pa batay ansamba akou. Konya la, gaba ou nit yo ansamba vek, Izraelit yo, yo siye yon kompak. Pou ke yo pa batay. Pa gen problem. Gen kek lot wak ozalantou, ki tende sa gaba ou nit yo fe, so tende ya, ware iniblizye lot anko, pou batay kont gaba ou nit yo. Sa ki pral pase freze. Se bagay ki bon lot tenda tou bon kote wik. Oui. L'on est bon voisin, là, qui peut pas recoupourir. oui. il est intelligent, papa, même j'en sais naturel, très intelligent. Il vient laver péché il va en avoir. y a là, ça qui va le Les L'autre royaume, l'autre pays, vient attaquer Gabaon, il est couru à le jouer une -jou il dit Josie, tant pis. Potent nous parce que l'autre nation a qui ça nous fait nous choisir signer la paix ensemble avec peuple israël pour nous pas bataille et bien ont levé contre nous et puis sort en Josué lui-même pral ramasser là mais israël a la des descend dans Gabao L'elle pral river sort en eh bien, bon Dieu lui-même, déjà t'as mené bataille là, t'es déjà devant la bataille là, c'est gardé au gardé, l'autre soldat pété courir, bon série de la grêle qui tombait, n'est-ce so pas qu'à résister, et puis sortant des soldats israélites, tu a piqué garçon, a p'touillé garçon. il y a là, ça qui prend le passé, soleil a pral le coucher et bataille là, pas qu'on finit. Sa ki pral pase, kounya, Josye li mem pral priye, pral leve mel, pou l'mande bon die, pou soleil la kapab rete, pou soleil la pa kouche. Kounya la, la Josye fin priye, le soleil s'arete, kounya, batay la kontinye, pou jiskaske Izrayel pote la viktoa, gaba onityo soti se esouf. Donk, a parti de sa ki vin pase ya, tout lot wwa ki te ozalan, tout pabli ete ge 31 wwa pou ke kouche E Josue te batay ansama kyo, e batay sa tap dire o mwen dizan. Le yo pren nouvel sa ki travay, pep Israel la fe, kounya yo reyuni ansama vek Josue, yo separe periya pou yo pa nan batay ankon. Kounya la se sa wè fre ali mem la vin chache fe la, me an menm tan tou la ptire kek kout piye, an menm tan tou l pa bliye pou ki sal tap batay, se pou yo tranzisyon. E wapwe, li pa pale de dosye eleksyon ki pou fète. Mais qu'il y a besoin d'une transition quand même. Il y a besoin d'une transition bicéphale. <laughs> eh bien, Footli même les dit non, non et non transition bicéphale.

Eh bien, RNDDH s'est rapport. Oui, soit assassinat Jovenel Moïse, frère et soeur. Devinez qui s'est dit dans rapport. Sa. Donc, demain, si Dieu veut, rete connecte ma détaille tout bagay pour capable comprendre et de qui s'est passé. Bon, m'dou. si on ne peut pas être un monde, on ne peut pas est-ce qu'on pense que les pral font rapport comme si en faveur pour Edo Jouin Justice? Non, quand s'est dit dans rapport, ha? bon, on ne peut pas être un monde, on ne comprendre que. Ke... Jovenel Moïse, jou swa ou ta pran asasine la, li te pale ansama vek Ariel Henry nan telefon, e Ariel Henry li men te pale ansama vek Badiou, pabliye nan operasyon, moun ki touye prezident, moun ki vide bal sou prezident, paske moun ki touye prezident, trouye akvek yon M14, li fe konen ke Badiou te la jwa, li pat desan ni te nan masin ansama vek 3 polisye. Donk, li fe kompran ke Badiou te pale ansama vek Ariel. Eske m kapap komprende dosye sa? En <laughs> tou ka freze se, mwen pa kon yi RNDDH pral dim la pou ke mou kwenan yo. Ase moun sa yo, sa ou fe se asasine karakter moun, detui moun, e sa ou fe pou vi yo. <laughs> mwen men m bakon sak pral fem kwa piye esperance. En tou ka de mesi diyeve, yo soti rapon bakon, ti se rapon seksyal, yo soti. Men freze se, ret konekte de mesi diyeve m apote tout zin pou nou. E! komprende sa tou. Yo juj fin pre yon dosye, pa vre. Li resevwa dosya, li tout sa ki te la dan. Komprende myen, wii? Oui? Juj la li tout sa ki te nan dosye. Apre sa l'dou, yo pa ba li asistan, sa l'teman deyo yo pa ba lil, ebe sa ki pre l'pase li remet dosya, paske la pre se vwa menas nan men kyes, nan men moun e ki responsab do a moun nan peyi da iti. Ben siye wè, sa ve di, juj la fin li tout sa ki nan rapowa, wii. Oui? Si ou man l pale ap ya esperans biyen pale, we bi koun ya la, la fin ban ou zan an ap ou si zan. E dem kou pren pati sa. Jis la fin pren dosyel, si li li biyen li e pou tande, oh oui, yo man del pou l fe fotokopi. Oh, oh, hey, aizik sou. <laughs> ha, ha, prese se e dem kou pren pati sa. Jis la fin pren dosyel, si li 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 fin katout sak lada, li wè ki sak ekri, e bi sote de al...

Haïti la republik de kokè, rekonè te freze se, paske deja, si Ariel ilégal, donk, yon pa kal pran Joseph Lambert pou vin metè kon mon dezyem ilégal, koun ya? Yo pral fè de ilègo <laughs> E dem kou pran pati sa Donc, Daniel fout di mou prefère mwen mè Mou fout prefère goun sal moun ki e konstitisyonel Kèm gen de dirijan ki e konstitisyonel Bon mè tèt mwen Nan lè chèche patat pou nou platan deyo Nou mè merdè sentè moun trò Pa vè dosye transisyon nou sa Mwen chèche bot nou moutè nan moun al fout fè kampay Ou pa mwen jè chalap fè kampay La freze se gade nou hein? Eske nou pa wèl la fête regardez si campagne, gade Boita limette li petite desaline numéro tout bagay net reste là nous-même chita la ranse dans la république par elle n'a toujours fait zéro dans élection n'a toujours fait un grain vote celle nous qui avons voté tête nous pourtant gade moi Jean-Charles François, c'est seul il dans quel peuple chaque peuple là levé, li, li fait le pas son grain li pas son petit jali met photo adevan, La viou, la photo à devant là habite ensemble avec ou connait des fois gagne ou pas nan dans la vie gagne femme ou pas remé dans la vie c'est ça que fait Logon bel fom bagi tel bi avek fom led Paske to ou ta wapwe fom led la vin bel devon freze se Ebe se sa an e, e mo yon chalap ese e fe la Peplak a toujou pa vlel, ka toujou pa remel Me si chak mate leve, peplak an Wat ali met sa yo pase, yo li medife Kanmem yo pa kapa we fotodirijan <laughs> a chak fwa pep la A pre ti boutei de lo pou l mwen Lap gade foto ki sou boutei la Lap mwen mwen cheri Olala olavache oh oh ke se bo freze chen A chak fwa pep la sonje A korona kap fe ravaj Ebi pep la gen chans gale En sanitize a pou lave mil Lap mwen foto chef la Place sou li se pa jwet Se kampay kap fet Chitala nan pote pris Veye transisyon pa prepare Apre sa lot semen kou eleksyon Fin fèt pou di eleksyon pas de bon parce qu'on fait zéro, on a toujours fait zéro tête marée et puis l'autre semaine nous dans le temps nos discours et barré barre zéro. <laughs> mais qui est-ce qui, qui est on connait Qui est-ce qui zéro barwell tout? <laughs> en tout cas nous toutes nul dans l'histoire c'est des à zéro cap mais ils et ça. Nous capables comprendre qu'il et eh, Moi ils gagne pour la nation parce que Mè mòjè ap fè, pèpl ap bezwen pou yon lumèdi fè. Sè pa rans, mè m'ti dlo la bò, paske dlo indispensab li mètè fotol. A chak fò ap pèpl a jwen yon ti boutei blò, lap desan nan gagane, mè sè kom si, sè mòj jan chal. Gren piti de salin nan, fis inik. Ha, sa e fis inik. <laughs> piti de salin nan. Sel sal te git an fè. Ebyen. Eh Lap rete sou ke pepla, lap de san, lap mache nan tout ven pepla. Se pa jouette. Se sou si kap kontre freze se. Mo yi Jean Charles son moun le lap jouette, pa nan jouette. Bon, an ki te prien prekantik. E biye, fre babek yu bay an konferans sou. Li souete tout fomi viktim yo kondoleans. Panan la prepare l pou l poteti ed pala li. An tande l, nap tounen pou plis detay. Tane konsa. Je ne fom fomi e alie. Mayen yon, mayen tout E ke mwen vle moun sa yo konen ke Nou menm nou fos revolisyonel jene pa fami alye Mayen yon, mayen tout E ke nou pre solider avek yon E nan voye kondole yons nou Baye chak gren fami ki viktim nan trembleman di ter sa Nan salye chak gren kompatriyot Nan mouman ki kouche kap soufri Apre trembleman di ter sa Moun ki perdi mawi, moun ki perdi madam, moun ki perdi pitit, nan nou di nou kondoleans. E nou vle nou konen ke fos revolisyonel jene, fos familiali, mayoun, mayout, e ke nou kampe avèk nou, e ke nou solide avèk nou, e ke nou pataje pen nou, nou pataje tout doule, moun nan nip, moun nan sud, moun nan kandans, e ke nou resanti nan mouman sa. Mwen Mou vle nou konen ke nou la, e ke nap fe ekip avèk nou. E nap profite... lan son mesaj, bay tout kompatri yot nou, indistektman, nepot koto te ya. Gade nan ki fason, ou non lot ou kapabide. Nou konen nan mouman, moun yo bezwen glou. Nou konen nan mouman, moun yo bezwen manje. Nou bez... konen nan mouman, moun yo bezwen kit, e saniter, pou yo servi. Gade nan ki fason, nepot fason li ya, ou kapabide, e ke ed sa yo, yo ap bienvini. Poske sa nou bezwen se rive sou plis moun ki touche ke posib. Sa nou bezwen se ede plis fre ak se nou ki nan situasyon ekstrememan difisil apre trembleman di terlan. Se pwetet sa e ke bagay piti pachiche. Na pman de nou, ede nan yon fason ou nan yon not. E na profite ankon pou nou e, salye monsye ki nan toazyem sikonskripsyon ou. A savo, kris la. Silabli, Izo Monsie, un gwo chapo ba pou nou Gwo felicitasyon pou nou Paske nan mouman, nou chwazi Fe la pe, eke pou edyo Kapase, eke pou ibejoun Victimio, men Mpense ke nou ka fe plis ke sa Nou ka fe plis ke sa, se nou profite De mouman sa, pou nou fe On chita pale, eke pou nou taje On la pe, ki dirab Nan toazem sekonskripsyon an Ankon fwa, e kondoleyans avèk tout moun nan sud, tout moun nan nip, tout moun nan gandans, mwen vle nou konen ke foskevolutione jenè pa famiye alye, e ap ekonomize foskele. Nou ap gasample tout sa nou genye pou nou gade pou noue koman nou kapab rive nan nip, nan sud, nan gandans. Kondole yos avèk tout moun ki pedi fami yo, e ki ampil kouaj avèk moun nan sud, moun nan nip, nou konen pepa yos, nou pliye, nou, nou pap kase. Yon, yon. merci en l'éternel agis chérie agis papa trois problèmes vini non jésus t'as pris seigneur vini vini papa vini vini vite ma carrière dans le coup trois sous bas des idées vini me grâce contre dans le ciel là parce que pour ça qu'à passer sur la, passe la terre bagaille grave frère c'est ça bien aimé chaque qu'on m'était ou yon week-end retez yon week-end comment t'es qu'à comprendre pour de quitter la caillou Yo kite madame yo epi yo al batay nan yon restoran pou yon servez. E de explike m fenomen sa. Koman pou deneg fè leve, yo kite kayo, yo kite madame yo grogra. E pi sotan de ya, yo al batay nan yon restoran pou yon gren fom, yo de. Bagay la tris, bagay la fè mal. Men le mèsy ap eksplike ki servis fi sa bayo se pon ti bagay piti. Là on a qu'on a habillé, qu'on fait manger, et même elle l'a fait manger, la bon manger tout. Donc mesdames, là nous gais mari nous, <laughs> femme qu'on comment, là on kon fait manger pour nous baler manger, Est-ce qu'elle comprend ça prendre samedi. Là on fait manger pour nous baler manger. n'est pas quelqu'un qui belle pour une petite tabouret la caillou. Oh ça c'est très important. On va faire femme pour une petite tabouret la caillou. Mais Me souvent, pil a pile petite e, ou pape café bagaille ça, parce que, son matin pour lever, ou week-end, pendant, un dimanche matin, et, ou lever, ou à préparer, ou à fait manger, parce qu'on connaît, semaine la semaine a déjà commencé, qui ça pourra le passer, ou pour le sauter, ou pour le vacuer avec toute activité, ou, y a des moments où pape temps passé, ou encore. Kome tan donen li importan depi, week, depi weekend nan komanse, voye ti moun yo alwa gran moun yo, voye yo al gran, kay gran, se mouman pou pranti plezi pou. Non kopran? Koun yan la, pandan ke yo al pranti plezi, ou moun nan kay lansanman vek cheryen, sak fèm djou li importan, pandan ke ou fin la priye pou pran alprepare, yon ti soupe, yon ti dejenè pou bebe ya, ki sak pran alpase. Ou bien, pandan wap preparon bon ti zè, bébilla qui sont faits eh bien, on n'est pas supposé tout habillé tout compliqué Monsieur, t'en es bien dis moi, c'est pas, je femme, je suis Depuis que madame est en Caïwa, jeudi, moi, je suis la qui te forme, non Qui <laughs> te forme, non Jeudi, moi, c'est pas, je suis femme, je suis taquilote. Je sans quilote, <laughs> Donc, ça qui prend le passer, pendant qu'on prépare ici, est-ce que comprend ça ça, Mdoula Pendant qu'on prépare les chéris,

Yo vin senti yo gen problem paske pou jan fi sa bo sevi sa bien, pandan la fe manje, la bo manje. Kompran bien, wifreze se. Pandan la fe manje, la bo manje. Se pati bagay piti. E jan rete la fe manje ya, mpa kache di ou. Se kom si se nou wa yon mout antre, paske jan baye la file antre ya. L'antre, biye normal, biye soupe, tout bagay okey. E pa bliye le maten. l'on tout toute corps détiré bah plus facile pour venir que dans après-midi l'eau fatigué les matins facile pour venir chaque que nous bah ça le dimanche matin wa bon comme ça et non moment ça gauche en chanson toi c'est toi et toi c'est visiter, Marie, marie nous manger pendant que nous manger mesdames les dimanche matin. Monsieur, jour dimanche, c'est pa jou okay? pas jour femme rétal qu'il l'autre. OK C'est le me m'balé, nous. Mais espérons que nous comprenons. Moi, je vous remercie parce qu'on t'a suivi avec attention. Et merci pour fidélité ou avec patience. Moi, je vous remercie. Pa je vous remercie. Parce que c'est les mêmes celui qui capable protéger au protéger la vie et la santé. Non, pas M. Foucault. Bonjour, bonsoir. n'a vous remercie dans l'autre vidéo. Au revoir, à la prochaine. M ramase paket mwen. Koz, abitan pa mize la vil. M prale. Men, Me, map kito nan bra pa pa bodje. Paske se li menm sel ki kapab proteje ou. Ba ou la vi ak la sante. Bojou bojou a tout moun. Nap kwa zi nan lot videyo. Ou revoar.